Sa k ap fèt, sa k ap fèt familia, kòman nou ye? Jan ke nou konnen deja, non pa m ki se Wal, se mwen toujou ap sèvi nou sou chanèl sa, mwen di ou byenveni ankò sou chanèl la pou yon lòt videyo. Nan videyo sa, se yon videyo ke mwen, nan videyo sa, mwen pote yon enfòmasyon ki vrèman, vrèman, vrèman tris, men sa vle di m panse li vrèman enpòtan tou, jan ke m te pwomèt li nan videyo ke mwen te fè dènyèman. Kèlkeswa sa k pase pa rapò avèk enfòmasyon ke mwen te ba nou yo, m ap toujou la sou menm chanèl sa ankò pou m kapab enfòme nou. Sa vle di, m panse si toutfwa nou swiv mwen sou chanèl la, nou kapab wè dènye videyo mwen te mete a, mwen te bay enfòmasyon kòman ke moun ki te depòte Etazini yo, kòman yo te kapab retounen nan peyi Meksik. Sa vle di m te bay tout enfòmasyon nesesè, kòman moun sa yo menm te kapab fè pou yo te kapab retounen nan peyi an. Men nan videyo sa, m panse se lekontrè pa rapò avèk videyo ke mwen te fè dènyèman. Sa vle di bagay yo vrèman, vrèman chanje. Se sa k fè mwen pran tan jodi an pou m fè videyo a yon fason pou m kapab enfòme nou, ou menm ki te gen entansyon pou te fè vwayaj la, jan ke m te eksplike l nan videyo pase a, sa vle di swa si w te gentan achte biyè, yon fason pou w ka yon ti jan plis enfòme, pou w ka konnen egzakteman ki lòt desizyon ke w gen pou w pran. Moun sa yo se moun ki te depòte, mwen te bay enfòmasyon kòman moun sa yo te kapab retounen san ke yo pa t gen so sòti Meksik lan. Sa vle di se de moun ki te achte biyè, sa vle di te vin pran yon chans nan peyi Meksik, men erezman anpil nan yo te gentan pase, anpil nan yo te jwenn chans travèse. Men jan ke nou konnen deja, se moun ki te fè vwayaj de Sendomeng a Meksik, sa vle di nan moman la, Sendomeng li bloke moun sa yo, sa vle di moun sa yo pou kounye a yo pa kapab vwayaje, sa vle di m panse se yon nouvèl ki vrèman tris, men. Bon, mwen vin anonse w nan moman la ou menm swa ki te gen entansyon pou te fè vwayaj sa ke mwen te eksplike a, oubyen ki te deja achte biyè pou te fè vwayaj sa, nan moman an fò w konnen ke Sendomeng li menm nan moman li pa asepte moun yo menm yo anbake nan avyon yon fason pou yo kapab rive nan peyi Meksik. Se pa Meksik ki retounen moun yo, se depi Sendomeng, Sendomeng li menm pa asepte moun sa yo menm pou yo vwayaje. Bon, nou pa konnen rezon an poukisa, nou pa konnen èske se Meksik li menm ki fè apèl avèk Repiblik Dominikèn yon fason pou bloke moun yo, oubyen nou pa konnen èske se desizyon Repiblik Dominikèn menm ki pèmèt ke moun sa yo pa ka vwayaje a. Sa vle di, m panse mwen te jije l enpòtan yon fason pou m te fè videyo sa pou m kapab enfòme nou. Sa vle di, pou nou pran anpil prekosyon. Sa vle di, m pa kab di pran prekosyon paske si Sendomeng li menm pa asepte nou vwayaje, si toutfwa ou pa t ko achte biyè w, ou pa oblije achte biyè a yon fason pou al pèdi kòb la paske ou pap menm anbake avyon an, Sendomeng li menm yo pap kite w vwayaje. Se sa k pèmèt ke li enpòtan, sa vle di si toutfwa ou te gentan achte biyè w, ou kab toujou kontakte swa ajans sa ki te vann ou biyè sa, yon fason pou l kapab remake vòl lan pou ou, swa mete l nan yon lòt dat jiskaske yo jwenn yon solisyon nan bagay yo pou moman an. Bon, sa vle di m panse nou pral poze tèt nou kesyon, bon, si Sendomeng li menm bloke moun sa yo, ki lòt posiblite ke moun sa yo kapab gen? Bon, jan ke nou te konnen deja, li te toujou enpòtan ke pou moun yo menm yo te mete sa k rele so sòti Meksik lan, avèk lòt posiblite k kapab gen ankò, men pou le moman la, m panse peyi sa li menm li poko ouvri, pako gen vòl dirèkteman de Ayiti a Kiba. M panse posiblite a te kapab nan peyi Kiba, men nou toujou konnen n ap toujou gen pou n mete viza Kiba, se yon viza tranzit ke n ap gen pou n mete, e viza sa li pa tèlman yon viza ki difisil. M panse depi tout fwa ke Kiba li menm li ouvri, nou kapab toujou fè vwayaj yo pou peyi Kiba, paske nan moman se pa Meksik ki retounen moun yo, se Repiblik Dominikèn, jan ke nou konnen deja, pa tèlman gen yon bòn relasyon avèk nou vrèman, se sa k pèmèt ke nan moman la yo bloke moun yo. Vrèman, vrèman konplike. M panse mwen fè videyo sa yon fason pou nou kapab pran plis prekosyon. Sa vle di si toutfwa ou pa t ko achte biyè, jan ke m te di l deja, pa riske al achte biyè nan moman pou n pase Sendomeng pou n rantre Meksik, jan ke mwen te anonse l nan lòt videyo an. E si toutfwa ou te gentan achte biyè sa tou ke vòl lan li menm li pa t ko rive, ou ka toujou kontakte ajans lan yon fason pou w kapab remake vòl sa li menm, paske biyè a se pa yon biyè k ap pèdi. Sa vle di ou kab toujou remake vòl lan. Si toutfwa vin gen yon lòt posiblite, nou ka eseye fè vwayaj yo tou. Jan ke nou konnen deja kesyon lajan se pa yon bagay ki fasil nan moman, e sa k fè nou sipoze pran anpil prekosyon nan jan de vwayaj sa yo. Bon, sa vle di m te wè l vrèman enpòtan, jan ke m sot di l lan, vrèman wè l enpòtan pou m te fè ti videyo sa, yon fason pou m te kapab enfòme nou, e pou anpil nan nou tou ki te toujou ap ekri m pou n ap mande m kòman posiblite a ye, kòman sa ye. Sa vle di se sa k pèmèt ke jodi an mwen fè videyo a yon fason pou m kapab reponn nou tout an gwo. Bon, m ap toujou mande w pataje videyo, m ap toujou mande pou nou pataje videyo sa, sa vle di toujou kite yon kòmantè si nou gen dout, jan ke nou konnen deja, mwen toujou kite nimewo telefòn mwen yon fason pou m kapab reponn kesyon nou, men avan tou m ap fè nou konnen WhatsApp lan toujou chaje avèk mesaj. Lè toutfwa nou ekri m, nou kab toujou pasyante, sa vle di m kapab reponn nou sou yon jou, 2 jou, sa pral depan disponibilite de tan ke mwen genyen, mwen kapab reponn nou pi rapid. Sa vle di n ap toujou pasyante, se pa menm moman nou ekri m epi pou n ap rele m, lè konsa mwen pa pikòp rapid telefòn nan, sa vle di fòk nou toujou pasyante. Ba nou nan videyo sa, sa vle di pou moun ki t ap soufri de randevou legalizasyon swa randevou viza, nan moman la, m panse gen disponibilite pou kesyon randevou an, se pa paske gen randevou disponib sou sit lan, men gen posiblite pou nou pran randevou an. E nan moman la, sa vle di, m panse, jan ke nou konnen deja, randevou a se yon kesyon de toujou siveye li sou sit lan, nou kab toujou siveye randevou a, si toutfwa gen disponibilite a pou nou kapab pran randevou a. Paske dènyèman mwen te fè yon videyo kote mwen te anonse yo te kanpe kesyon randevou legalizasyon avèk viza, legalizasyon avèk randevou viza touris, men pou le moman sa, pou le moman. Pou le moman la, wi, gen disponibilite randevou, sa vle di sit la li menm li an fonksyon, gen randevou ni pou legalizasyon, ni pou viza touris, ni pou rezidans familyal yo, sa vle di gen randevou, sèlman n ap sèlman gen pou n swiv randevou yo jiskaske nou kapab jwenn sa ke nou bezwen. Sa vle di mwen te kontan avèk nou nan videyo jodi an, jan ke nou konnen deja, se te Konfò, kamarad ou Erol ki t ap sèvi w chanèl sa. Bon, mwen menm m ale, randevou a se pou yon lòt videyo.